Hey, what's up guys? Nou wè kiyès se deja. It is your boy, Big Josh, and yes, patnè nou an vini pou l vibe avèk nou avèk yon show nou renmen anpil ki pa lòt ke Dyalòg. Jodi a vrèman n ap fè yon show ki wide open, n ap pale vrèman de tout bagay, nou pa gen yon topic espesifik. Vibe li ye, donk pran popcorn ou, si w ap bwè tou rale boutèy ou, sit back relax, nou pral pran plezi ansanm. Avan n antre nan main sijè yo, kite m pwofite ankouraje w, ou menm k ap gade videyo m yo chak jou, ou renmen yo men ou poko abòne pou al fè sa sou YouTube. E tchenbe si w poko swiv mwen tou sou rezo sosyal yo, al fè l sou Instagram, Facebook, Twitter, TikTok and Thread at Joshua Mon Chéri. Vibe li ye patnè m. Tou sou daprè intro a. Holla. M speak venoms, m gen crack AIDS lan venom. Lè mic lan men m fè victims in 'em. Yep, your boy Big Josh is back. E jan ke mwen te di nan entwodiksyon videyo a, edisyon sa a, li pral vrèman fun puiske nou pa gen yon topic espesifik nan show sa a. Kite m raple w, nou pale de anything HMI related, tout sa ki gen pou wè avèk sa k ap pase nan HMI lan, mwen menm mwen ka chwazi pale de li. Pa tout, paske gen de bagay mwen estime se bagay moun k ap chache zen. A nan, pa twò enpòtan mwen, paske mwen menm, si se pou views a like, epi nou panse m pral antre nan lojik ap pale de bagay m estime ki pa enteresan, ki pa gen anyen pou wè vrèman vre avèk vi, kòmsi piblik yon atis, ebyen mwen p ap pale de li. Pa egzanp, yon nèg k ap vin di m Richie te avèk Cadelouse, Richie te this, madanm Richie sesi, sa pa gade m. Se vi prive nèg la, sa pa gen anyen pou l wè ak Klass, mwen menm tou l pa gen anyen pou l wè avèk mwen. Donk si se jan de bagay sa yo w ap chache, ebyen ou branche move chanèl. Mwen mèt grandi òganikman avèk odyans mwen, men m konnen chak moun ki swiv mwen, chak moun k ap gade videyo m yo, se paske yo konprann mwen, yo sou menm longè dond avè m. Ok, m panse pwen sa a, fòk mwen te fè l pase. Kite nou derape avèk Disip. Disip te rive nan yon pwen kote djaz la ap jwe yon konpa nan zòrèy yon pakèt moun ki te clinical. Clinical avèk di men, yo, yon konpa clean, yon konpa gade crystal clear. Pou anpil moun, Disip se te djaz ki t ap jwe pi byen pandan dènye jou sa yo. But, remak ke m ap pataje ansanm avèk nou an, se ke a chak fwa Disip sot nan yon toune an Ayiti, swa pou livè, swa pou moman estival, ou pe enpòt okazyon an, men lè yo retounen, nèg yo toujou twouve yo nan kòmsi dilèm kote ke y ap pèdi mizisyen san rete. Gen moun menm ki endekse manadjè yo a ki se Babou. Gen moun ki di se konpòtman li, li pa konn. Gen menm mizisyen mwen gade nan kèk entèvyou ki kilpabilize manadjè a menm ki se Babou. Gazzman li back up Babou, li di si yon lè Babou p ap nan djaz sa kòm manadjè ankò, se pral chwa pa Babou. Se pa li menm ki pral di Babou plas li pa la ankò. Mentnan, èske pwoblèm sa Disip pa t konn fè fas avè l deja? Men wi, piske tout lè Patrick Fabre te manadjè djaz la, pwoblèm mizisyen ap kite a, li te toujou egziste. Men jodi a, n santi se yon bagay ki entansifye. Jodi a, mizisyen yo kite pi vit. Pa egzanp, nan yon mwa pou yon djaz ap pèdi anviwon 2 mizisyen, 3 mizisyen, se prèske katastwofik. Kisa Gazzman dwe fè pou jere mizisyen yo? M swete yo ka mete de estrikti sou plas ki kapab fè yo kòmsi kenbe djaz la vivan, paske nou bezwen yon djaz tankou Disip nan HMI lan. Nou pa ka pèdi yon djaz konsa, yon atis tankou Gazzman, fò l gen djaz li dèyè do l pou l ap fonksyone, sa se klè. Anyway, m pale twòp de Disip, sa pèdi tan, men kite n al tonbe nan Klass. Dènyèman m ap pale yon zanmi epi misye di m konsa, a, ou sonje m te di w lè Zafèm vini, djaz ap pran frap, men Klass, le fè ke se yon djaz ki gen yon fan base ki trè lwayal, an tèm de pwodiksyon, ou ka wè se yon djaz ki an bès, men m garanti w lè Klass ap jwe, e fanatik yo, yo ap toujou la. Bon, wi, se vre, pandan 11 an Klass egziste, se djaz ki gen fanatik ki pi lwayal. Pa gen manti, yon djaz ap deplase, l pral nan yon lòt kontinan, ou wè l deplase avèk plizyè santèn fanatik ki pral ba l kowòm kote yo pral jwe nan lòt kontinan. Donk, se a felisite, se gwo koze. M pa konn anpil djaz ki ka fè yon bagay konsa. Men avèk arive de djaz sa ki rele Zafèm, nan HMI lan ki sòti yon albòm nan dimansyon ke l sòti l lan, se vre fanatik Klass, ògèy yo ap fè yo montre moun ke menm lè Zafèm vini an gwo manman, men yo menm yo se Klass e y ap sipòte djaz yo. Men lè w gen yon djaz ki lack of production, malgre yo gen yon fan base ki trè lwayal, men lè kòmsi pa gen pwodiksyon ki pou back up lwayote yo, ebyen, y ap rive nan yon pwen, y ap dekouraje, which nou kòmanse ap wè pandan dènye jou sa yo. Se vre, Klass, kontrèman ak Disip ki fè anpil, anpil flay, men se yon djaz ki pa fè twòp flay lè y ap jwe. Men pandan dènye jou sa yo, nou wè, e baze sou sa anpil animatè ap di, moun ki al kouvri evènman ap di, gen bal Klass fè, epi òdinèman se de bal ki konn fè moun, epi yo wè bal yo, yo pa fè twòp moun. Ke sa, mwen menm pa fin alèz nan ap pale de kòmsi djaz ki al jwe pa fè moun, paske mwen menm, si m ap travay, m di konsa ke m vle pote kontribisyon m pou ede kilti lan, m vle kòmsi soutni sa k ap fèt nan HMI lan. M panse lè gon bal, on atandans ki bèl ou pa, on nèg ou ta sipoze kapitalize ou e fokis sou prestasyon, se pa sou vrèman sa ou wè kòm atandans. Men jodi a nan HMI lan nou wè prèske tout nèg ki gen gwo platfòm yo, se yon pakèt nèg, lè y ap pale yo di w full house oubyen yo di w pisin. Nèg la pran plezi, depann de akwentans li gen avèk djaz la. Gen de nèg, djaz la mèt pa fè anpil moun, y ap kase fèy kouvri sa. Men lè se yon lòt djaz ki jwe ki pa fè anpil moun tou, ou wè nèg la pran plezi pou l ap di w gwo dlo, gwo dlo, pisin. Ey, bagay sa yo menm m wè se de bagay ki pa gen plas yo. But anyway, m pa ta ka pa pale de sa paske se yon remak tou, e m te vle pataje sa ansanm avèk nou jodi a. Kisa ki koz yon djaz tankou Klass, abityèlman ki gen de bal anyèl, ki toujou fè anpil moun, epi jodi a nou vin gade, nou wè konsiderableman bal sa yo vin ap fè mwens moun. M pa pral di se efori Zafèm nan ki koz, men m ap di pito fanatik yo kòmanse santi yo tired avèk yon djaz y ap sipòte pandan 11 an epi ki gen lack of production nan nivo sa. Mwen menm konsèy mwen pou nèg Klass yo, se vre se djaz k ap jwe pi byen, djaz la ap jwe clean, bèl djaz, bon bagay, men sepandan Richie, Maestro Richie, pou m met respè sa devan non w, m panse djaz la bezwen plis pwodiksyon e djaz la bezwen plis pwodiksyon de kalite. Fòk nou pa bay tèt nou manti, Klass gen lontan yo pa gen yon hit ki sòti de Maestro Richie. Atansyon, m pa di Klass pa fè hit, men Maestro Richie gen lontan li pa konpoze yon hit pou djaz li. Donk m panse fanatik yo nou wè jodi a ki manke prezan nan kèk bal ki konn abitye fè moun, ebyen, selon mwen pèsonèlman se paske yo manke jwenn bagay pou yo ouvè kò yo. Ok, Maestro Richie met granmoun sou ou, antre nan studio, m kwè nan ou, travay. Mwen met fòs, met ponyèt epi lage hit pou fanatik ou vibe, man. M pa pral etènize m sou Klass, fanatik Klass, bon bagay, kenbe la, toujou sipòte djaz nou. Pou mwen fini, m ap evite fè videyo sa twò long, m ap tèmine avèk djaz pa m ki se Nu Look. Nu Look cheri! Men Big Josh ou a, djaz sa gen anpil moun ki di m, yo, Big Josh man, mwen pa kwè ou pa pale twòp de Nu Look pandan tout tan sa yo. Ebyen, Maestro Arly Larivière te prete bouch Pipo nan yon mizik ki rele So What pou l di nou rekile pou n mye sote, djaz nou pare n mèt vin fete. Ebyen, mwen menm, mwen an mòd rekil, sa w ap swiv w ap wè tout eta majò Nu Look lan, tout nèg an mòd rekil, tout nèg sit back, paske yo konnen sa k ap pare nan kwizin nan, e n ap prepare nou pou nou sote pi wo, pou fanatik ka tounen vin enjoy djaz la, jan sa li konn ye. Albòm Nu Look ka sòti nan jou k ap vini la. Èske gen yon dat? Mwen menm m pa ka pale nan non Nu Look, men sof ke m konnen yon albòm ki an preparasyon, nan ki pwen yo ye, m pa konnen, men m prèske si yo pi prè ke yo pi lwen. Ok, donk sit back, relax. Menm lè nou poko tande anyen, pa dekouraje fanatik Nu Look yo, m garanti nou gen bagay ki cho nan kwizin nan, e nou pral gen bagay nan men nou. Mwen m pa ka tann albòm sa a sòti pou m wè menm moun ki pa fanatik Nu Look yo, kijan yo pral reyaji. Paske m konnen se yon albòm tèt chaje. Tèt chaje. Pou m fini, fwa sa se tout bon pou m fini. Leo Messi. Leo Messi, Ballon d'Or pou uityèm fwa. Bagay sa ki bay vrèman anpil, anpil tèt fè mal. Gen anpil nèg m pa ta panse jodi a ki trè kritik pa rapò avèk dènye Ballon d'Or sa a. Messi sot pran, yo di se kado France Football, se kado FIFA fè Messi kado Ballon d'Or. Mwen menm moun sa yo, mwen nou pa konn anyen nan football. Paske si nou ka dakò an 2002, Ronaldo R9, li Ballon d'Or, e kritè lan se te paske li te kraze Koup di Mond lan, li te fè 8 gòl. Ebyen, ban m ki rezon k fè jodi a yon nèg tankou Lionel Messi jwe yon Koup di Mond nan dimansyon l jwe l la, l pran yon ekip Ajantin Avan koup di mond lan, pa gen moun ki te kwè ke ekip sa ap ka chanpyon. On pwen ke m te wè Carel Pèd avèk Wowo Djakout t ap pran plezi, te di Messi p ap janm chanpyon di mond, misye gen 7 balon dò e pou l fonn yo pou l fè on koup di mond. Kan Messi chanpyon koup di mond, se te sa sèlman yo te hold against Messi, se te sa sèlman yo te genyen kòm ekskiz pou yo te mete, ki fè yo pa t ka mete misye pami, you know, les grands, les grands vrèman. Alò, lè m ap pale de les grands, m ap pale de Maradona avèk Pelé. Lè y ap pale, yo di misye gen koup di mond, misye pa gen koup di mond. Kan Messi chanpyon di mond, jodi a, ou gen lenpresyon moun yo vle fè w santi koup di mond se yon ti bagay. Come on, man. Chak twofe Messi pran, ou santi l te gen valè otrefwa, men kan l pran l, yo minimize distenksyon sa. Antouka, mwen m la jiska 2025, 26, 27, jouk Messi ofisyèlman retire tenis li, l koke l di m p ap jwe boul ankò. Se lè sa n ap sispann soufri. Atansyon, 2024 Copa America. Kit Arjantin al chanpyon la epi se pou yon gwo ekip k al fè lòbèy nan koup dEwòp la. N ap kriye l ap 9 wi. Ah man, nou konnen m pa ka pa pran ti plezi avè nou man. Anyway, m pale twòp, videyo a deja twò long. Èske w te enjoy videyo a? Si w te enjoy li, kite yon like. Ou poko abòne, al fè l kounye a sou YouTube. Edson Maya si ou poko swiv mwen, erè tou, al fè l sou Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, avèk Thread, a Joshua, mon chéri. Leo Messi l ye. Alò.